Bonswa, telespektatè e telespektatris ki pa janm rate okazyon pou swiv emisyon Sa w dwe konnen. Emisyon Sa w dwe konnen se yon emisyon ki pase sou chanèl YouTube, paj Facebook, avèk paj TikTok Revelasyon Pwodiksyon, tou lè vandredi 7 è nan aswè. Jodi an, mwen pran le swen pou m kapab eseye fè yon ti pale avèk nou. M pap twò long. Kòm dabitid, m toujou di se yon plezi defwa lè m dèyè kamera. Men m santi de jou an jou, nou ap pèdi gou bouch nou e plezi an ap ekate nou. Lè m di plezi an, an palan de pawòl e jwa k ap, defwa konn ap debòde lakay nou. Men malerezman, de jou an jou, sitiyasyon ap vin parèt plis konplèks. Non pa m se Robenson Suffra, se mwen menm ki prezante emisyon sa. Epi nou gen Jeff Debrius ki toujou dèyè kamera. N ap di mèsi avèk chak grenn moun e enstitisyon ki toujou sipòte nou. N ap pran le ka de lenjenyè Féquière Jean, n ap pran le ka de doktè Patrick Louissaint, e madam Henriette Desinor, AJFCE, òganizasyon fanm nan Lestè, e Romel Obens, Fatma Biga, René Gabriel, Lig Bazaka, epi genyen tou Donis Alexandre, san oubliye Robinson Brutus, Robinson Brutus, Près Lakay. E gen anpil moun m konnen tou ki sipòte n menm lè se pa avèk lajan, men ki se de fidèl oditè, men se moun ki pa janm rate okazyon otomatikman ke nou lage pou ap swiv nou. Sa fè n plezi. Jodi an mwen deside santralize m sou de pwen ki ekstrèmeman enpòtan. Pa bliye m di emisyon sa w dwe konnen se yon emisyon de memwa ke l ye. M repete bagay sa yo twòp, m ekri tèks pou yo, m repete sa yo o nivo de radyo. Men m pa prale fon non nan refleksyon m nan. Men m ap sèlman rete nan yon nivo ki ba e pou m fè chak grenn moun konprann. Ban m poze gran piblik la kesyon sa a. Èske nou remake nan kesyon de fen dane yo, nou wè poupe ap vann nan lari ankò? Èske nou remake nan kesyon de fen dane yo, yo vann zam avèk ti grenn, zam a peta ankò? Èske nou remake nan fen dane yo, timoun yo fè klorat ankò? M jis poze kesyon sa pou m vin avèk yon refleksyon ki trè pwofond, ke m gen abitid fè deja, m fè l nan klas, e m gen elèv devan m, m fè l o nivo de radyo, men fwa sa m ap fè l pou la premyè fwa nan emisyon sa w dwe konnen devan yon kamera. Petèt anpil nan nou ka pa t konprann, se paske nou genyen moun ki responsab, de dirijan petèt ki pa wè pi lwen ke pwent nen yo. Ni kesyon de zam ti grenn, zam peta, ni poupe, yo pa fèt an Ayiti. Se achte n achte yo lòt kote yo vin an Ayiti bay timoun yo. Men nou menm nou pa t janm panse objektif blan se kisa l te ye. Ebyen, m p ap di nou rive nan fen objektif blan non, men m panse nou rive nan dimansyon pou n konprann batay ke yo t ap fè a. Enben, yo te bay timoun yo fo zam, pou y aprann fè jwèt tire. Otomatikman, kounye a, yo aprann fè jwèt tire, yo ka tire byen, yo vin lage bon zam nan nan men yo. Men bon zam nan kounye a k ap mete peyi a nan sitiyasyon ke l ye la. Yo te konn bay timoun yo poupe, m ap pran le ka de medam yo, pou yo aprann konprann kòman pou yo kenbe timoun yo manman. Nou pa remake kounye a, timoun yo fui lekòl. Majorite kounye a se kesyon de manman pitit. A wi, manman pitit. Menm lè yo pa gen laj, yo pa gen matirite, kò a pa devlope pou sa, men atansyon. Men yonn nan nou kòm dirijan pa janm gade de lwen pou n di, en! Nan sa ki ap vann nou la a, si n kontinye l pandan 3, 4, 5, 15 an, men ki sa li pral debouche sou li? Men sa pa t enterese nou paske nou jis wè pou nou fè lajan, nou jis wè dirije, nou jis wè pou nou gen pouvwa, nou jis wè pou nou fè sa nou bezwen fè. Men kite peyi an brale nan vag ke l brale a, kite peyi an brale nan jan ke l brale a. Il suffit ke ou menm avèk fanmi w nou ka vwayaje, nou ka manje, nou ka fè lajan. Enben se sa k vin rive jounen jodi. Nou pa remake kounye a tout ti jèn avan w pale avè l se kesyon de zam. Tout sifi ke w pale avè l, li menm, se kite peyi an, li ta bezwen gen manman, li ta bezwen gen pitit li, yo. Men pa bliye ke pa gen pyès peyi ki devlope san bon sitwayen. E pa gen pyès devlopman ki fèt san edikasyon, menm pou blag. Nou pa remake, nan 10 a 15 dènyè ane yo la, lekòl fin tounen yon bagay grapyay, bagay kokorat. Menm gwoup de moun yo t ap enstwi pou yo te bay ti zam peta, ti zam a dlo, yo vin gen bon zam reyèl kounye a. Ou kwè premye bagay y ap atake, se lekòl? Men se mèt yo ki mande pou yo fè l konsa. Mèt yo ki mande l. Men tout sa vini se an rezon de iresponsabilite de Leta, iresponsabilite de sitwayèn, e bò kote nou menm antanke Ayisyen. Hein? Nou pa t janm panse ke nan 10, 15 an, men ki kote yo ta pral mennen nou, enben nou pran bagay la nou prale. E yo menm itilize nou kòm moun ki pou vin dirije nou tou, pou ede nou kraze tout enstitisyon yo. Kòman ou pral konprann yon nèg ki gen zam li di l se Ayisyen, l al fèt, li sòti nan matris sòyèt la, li sòti nan mas popilè la. Epi, gwoup de moun li wè pou l atake se moun ki sanble l. Kòman w konprann bagay sa? Gwoup de moun li wè pou l masakre, pou l matirize, se moun ki sòti nan menm kote avè l, moun ki gen menm sous de revni avè l. Men, n ap konprann se mèt yo ki mete pou yo fè sa. E n ap pwente le dwa sou yon pil vagabon, malonèt, sanginè ke nou bay pouvwa anndan peyi a. Jodi an, gade sa k ap pase Ayiti la. M pral santralize m, gade sa k ap pase mistè. Men li tris, mesye dam. Li tris, se paske, jiska prezan, moun ki genbe zam nan men yo k ap fè sa yo, k ap matirize popilasyon esteryèn nan, yo se pitit Lestè. Men gen moun k ap bat lestomak yo nan lòt depatman, nan lòt vil, e k ap pale de, m pa konnen ki gwo, ki li nan gwo liv. Men se kisa yo poze kòm aksyon pou evite deriv sa a m wè k ap vini la. Se vre ke m konnen gen anpil sitwayen, anpil jèn gason, jèn fanm nan Lestè ke ap touche pwen sa lontan. Men gen moun mwen menm m ap ret tann pou m tande kisa yo di. Yo, on dirè ke se mwen menm ki fou, genlè mwen menm ki dan lè. Jodi a n ap konprann ke mesye yo ki gen zam jounen jodi a, m pa kwè se pitit Lestè ki te ba yo l. M pa kwè se sitwayen Lestè ki te ba yo l. M pa kwè nan ak de revolisyon ki t ap fèt yo, se moun Lestè ki te akòde yo. Mesye, m konnen nou se pitit Lestè. Wi, jodi a m konprann bagay la li difisil an rezon ke ou pran frap, ou bay frap, gen frap ki parèt yon jan ki yon jan dejenere. Men se ann eseye pran konsyans pou nou konprann ke Lestè li se pou nou tout. Ann eseye pran konsyans pou nou konprann ke n ap fè je, n ap fè, nou nan jenès nou, n ap fè vyeyès nou, nou fè l Lestè, nou fè l avèk onètete e respè. Moun ki te ba nou zam yo, retounen, retounen sou yo. Lè n t ap fè revolisyon pou n te kapab eseye gade pouvwa de gwo chèf yo, se pa Lestè yo te ye. Men yo fin ba nou l, yo lage nou, kite n vin matirize Lestè. Wi, m ka konprann ke moun ki pral gade videyo a pral di kèt, men se li pa sèlman avèk les kokorat san ras e manm de kowalisyon, men banm ba n de bagay ki gen, mwen pale de tou lè de bò yo. Pa t ap gen kowalisyon si tout fwa ke pa t gen egzistans kokorat san ras. Kòman l ye? Kowalisyon l vini an rezon paske l di l pa vle pou sa rive fèt paske l se pitit Lestè. Men kokorat san ras ka di tou, menm lè li ka toujou kanpe nan liy nan pou l fè men sa, pou l fè sa, men li di m p ap atake Lestè paske m se pitit Lestè tou. Se la wi m bezwen konsyans la konprann li rive. Imajine w, yon nèg ki soti nan premyè seksyon, ki soti nan diferant lokalite nan premyè seksyon. Yo gen matant nan santrevil, yo gen tonton nan santrevil, yo gen kouzen nan santrevil, yo gen zanmi danfans nan santrevil. Menm jan tou nan santrevil la, gen zanmi danfans, matant, tonton tou nan seksyon kominal e plizyè lokalite ki egziste la. M ap pran le ka de mwen menm. M sonje nan epòk m te nan lise a. Dèfwa jounen m ki kote m konn pase, m konn pase jounen m Mapou Lagoun, m konn pase Gran Kay. M sonje m te gen Edwa, Joseph Edouard kounye a ki pa Ayiti. Se te yonn nan meyè zanmi ke m te genyen nan kay mèt la. Yonn nan bèl patnè m te genyen, m te genyen Mapou Lagoun. Se te Arsène Estimable. Malgre misye te gen yon laj plis avanse pase m, men se nèg m te konn ap chanje anpil konesans, n ap brase lide. Epi m pral vin gen Richemond Johnson, lòt bò a, ke m te gen yon ti kono, m konn al dèyè misye vin pase ti tan avè m, epi m moute m, yo! Epi li pral vin ban m konesans avèk yon nèg tankou Kamemix. Yo, lè sa se te yon plezi, w ap wè li fè chalè, tout moun k ap soti nan santrevil, soti nan dezyèm seksyon, ap moute pou y ale. Men, mesye, m vle Lestè retounen reviv ankò. M vle moun ki soti nan premyè seksyon ka rantre nan santrevil la, vin nan mache, vin fonksyone nòmal, vin nan plezi, vin nan enjoy yo. Konprann? Men kiyès ki pou fè l? Se nou menm. Jodi a, se ka mwen menm ki gen kouraj pou m kanpe devan kamera pou m di mesye, ann eseye arete la. Bagay la rive twò lwen. Imaj yo chokan, videyo yo trè, trè chokant. Yo deranje moun. Ann eseye moutre nou se yon komin ki sivilize, ki gen twòp konpetans, ki gen valè ladan l. Gade kòman yon rara pase. Hein? Pou m gade m wè m pa ka jwenn rara k ap soti nan premyè seksyon, nan diferant lokalite k ap vin jwe nan santrevil lan. Ou pa ka wè jenn gason k ap sot nan santrevil lan pral danse rara lòt bò a. Sa m ap di l, m te oblije kanmenm pran tan pou m gade ki kantite de moun ki gen sans de responsabilite nan zòn sa yo, omwen kanmenm k ap di mesye, ann eseye gade sa k ka fèt. Wi, m gentan konprann ke gen nan nou ki pral di zam nan gentan nan men m, m pral kreye ènmi, m pa ka bese l, wi m ap konprann sa. Mwen menm m pa la, m pa yon antite pou m mande moun pou fè dezameman. Men m panse gen antite pou sa. Men m sèlman bezwen lapè anndan komin nan. Ok? M sèlman bezwen yon rekonsilyasyon. Men m bezwen de sitwayen angaje, de sitwayen onèt, m byen di, m peze sou li, de sitwayen onèt. Sa vle di, ki p ap fè woule m de bò, ki gen pozisyon k ap fè sila. Pou wè nan ki mezi ke m ka mete Lestè sou pyedestal. Komin nan twò piti pou l ap viv sa l ap viv la. Komin nan twò, twò piti pou l ap pran sa ke l ap pran la. Nou tout nèt nou se pitit Lestè. E nou tout nèt nou kondane pou nou viv Lestè. E nou kondane pou nou viv ansanm. Devlòpman Lestè la ap fèt avèk nou menm. E lè n granmoun, fòk nou santi nou fyè lè n chita lakay nou pou n ap manje, pou n ap bwè avèk zanmi nou e avèk tout fyète. Jodi a, m lanse mesaj sa a pou m di ke kit ou se moun Gran Kay, kit ou se moun Joanis, kit ou se moun Kapen, kit ou se moun Santrevil, kit ou se moun Mapou, desten Lestè li depann de nou menm. Jèn ap vin gran, gran ap vin vye, men se nou menm ki pou dwe planifye. Men m ap mande tou avèk sitwayen onèt yo, ni o nivo de santrevil, ni o nivo de 2 seksyon kominal yo. Se vre ke m konnen gen moun ki pral di kèt nou fè dyalòg sa deja. Wi, nou fè l. A tèl pwen nou tèlman fè dyalòg la deja, gen yonn nan moun ki te motè dyalòg sa ki se Mèt Frixol. Ale an pè. M panse ou travay anpil pou Lestè, malerezman ou kite nou soti bout tè sa pou n ap fè rezistans, ap batay. Men nou bezwen lòt moun, prensipalman sitou nan premyè seksyon, pou n di mesye yo, mete nèg yo chita, konprann reyalite a. M pa mande mesye, paske m pa responsab kesyon de dezameman. Men sa Lestè ap sibi la, atak k ap fèt vire tounen yo, yo di. E m rete kwè le jou ou nou pran konsyans, nou deside pou nou viv alèz e avèk trankilite, respè, m panse n ap jwenn resipwosite a e tout moun ap ka viv nòmal. Se te yon plezi. M panse de jou an jou, m ap eseye fè yon ti pale avèk nou, m ap vin avèk pi bèl istwa pou nou toujou, paske gen ti bagay m gen, paske m di emisyon m nan se emisyon de memwa ke li ye. Non pa m se Soufra Robinson, se mwen menm ki prezante emisyon sa. Li rele Sa w dwe konnen, li pase sou chanèl YouTube, paj Facebook, epi kont TikTok Revelasyon Pwodiksyon. Pi gwo sèvis ke w ka rann mwen, abòne avèk toule 3 paj sa yo. Kòmante, pataje yo pou nou. M panse kanmenm sa yo vo plis ke milyon dola. Ou te kapab fè m kado. Mèsi anpil. Bòn sware e bon lajounen a tout moun.